Show, show Weklik. Apremidi a, nou nan Show Weklik, yon show ki fèt pou ke nou menm nou kapab reviv ansyen tan, blag ansanm avèk devinèt. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste, mwen fè pati de yon ekip ki rele Rodney Design Photograph, kote ke nou fè foto, nou fè videyo, nou fè graphic design. Si w ta bezwen yonn nan sèvis sa yo, kontakte ekip la. Anfòm mesye? Anfòm. E prensip show a se kisa? Se eseye reviv ansyen tan blag, devinèt. M pa konnen èske nou te konn viv bagay sa oubyen èske n ap viv yo? Misye ka viv yo ase misye vin ranmase. Nou gen menm laj. Nou gen menm laj. Menm laj, 2 zan m gen. Ok, mwen se ke lè m te piti, nou te konn bay ti blag. Nou te konn bay ti blag. Men kounye a, nou pa fè sa. Nou ka bliye, men n ap ba w kèk kanmenm. N ap ban m kèk. Ok, prensip la se kisa? Yon blag oubyen 3 devinèt. Si nou ban m yon blag, n ap tou kenbe cho a yon fwa. Men si nou pa konnen blag la, n ap ban m 3 devinèt. Antre mele. M ap ban nou, n ap ban m. M pa konnen. Pito ban m, m ap reponn. Men e blag la, ou konnen blag? Ou ka ban m yon ti bagay. E ou menm? Mèt ban. Kòm ou konnen blag, ban nou yon blag. Li te renmen avèk yon fanm Gonayiv. Men manzè poko konn fè manje, konn fè manje, konn fè manje. Lè m di cheri, fò w fè yon lalo pou mwen. Manzè di wi, l ap fè yon lalo. A m di, ok. Bay manzè 300 dola pou manzè fè sèl lalo a, apre sa m bay kòb pou l fè manje a. Li fè diri bay, li fè m plezi. Apre sa, manzè fin fè manje a, m di, wouch, manje a bèl cheri. Manzè di konsa, wi papi, bon konnen madanm ou konn fè manje. M di, ok manman. Lè m gade konbyen k ap sot anba legim nan konsa. Konsa m di, oh, on kab vivan an. Kab la manke mòde m wi. A vle di si w te mete do ladan la. Kab la t ap mòde m. Ok frè m, ok, ok. Wè la, nou tou fin avè w yon fwa. N ap pase pou devinèt. Èske m mèt ba w oubyen w ap ban m? M mèt ban m. M mèt ba w. Si m di w konsa, tou an san fon. Bon, se m ap reponn bag. Vwala. Si m di w konsa, dlo kanpe. Monchè, m poko janm wè dlo kanpe, m poko janm wè dlo kouche. M ap reponn sa. Kann. Bon bagay. Ou di ou wè dlo kouche. Ok, si w wè dlo kouche. Sa dlo kouche ye? Dlo, ou pa konn wè lè dlo kouche? Dlo kouche tankou tout dlo. Rivyè, lanmè. Non. Joumou. Wi, ou ka di sa, ou ka di joumou, men ou ka di melon tou. Melon, ah. Joumou oubyen melon. Ban m yon, ban m yon, ban m yon. Fè tèt ou travay pou w ban m yon. Pitimi, pitimi pa pitimi. M ka di zegui. Ok. Ann ale non, ann ale. Anndan m jòn, deyò m blan. Anndan w jòn, deyò w blan. Talè wi, talè, talè, talè. Nou pa dou tou non. E sa m wè la a wi. N ap tchwe m. N ap pike m. Anndan w blan, deyò w jòn. Bon, si toutfwa w pa konnen, mwen menm tou m pa konnen. Ou jis bay li konsa? Wi, nou bon bagay. Nou bon bagay. Si w vle, w ap fè tèt ou travay pou reponn li. A mesye, a mesye, n ap pike m fò la. M gon lòt blag m tèlman konnen, dèfwa m konn di blag la. M fè tout moun ri wi. Ki blag li ye? Men son verite. Ou wè nou ri. Nou gentan ba blag la lontan wi. Blag nou fin ba la, tout moun ri. Mèsi mesye, mèsi. Mèsi, nou mèt kanpe la. Nou mèt kanpe la, nou mèt kanpe la. Bon, antouka, se règleman. Se chwa sa. Se eseye reviv blag, devinèt, apre sa, enjoy nou, paske se sa ke nou menm nou fè. M pa konnen ki konsèy ke nou menm nou t ap kite pou moun ki pral gade, epi pou ekip la tou. Ok. Mèt bay reponn, m ap reponn. E konsèy m ka kite pou moun k ap gade, e sipòte show a, paske show a se yon bèl show k ap fè nou reviv sa nou pèdi lontan. Pa kite lespri nou ouvri sou sa ki pa fè nou plezi. E lè n ap fè yon bagay, bat pou tout moun renmen l, bat pou tout moun ka gade l, timoun kon granmoun. San vyolans, san maledve, ebyen n ap avanse. Bon bagay, bon bagay. Ok, mwen menm, opinyon pa m, mwen m vle pou tout jèn nèt met tèt nou ansanm pou nou vanse. Travay sa n ap fè a, se yon bèl travay li ye. M renmen l, n ap ede jèn, n ap vanse. E m vle pou nou grandi plis nan kominote a. Ann sispann vann vye imaj yo, ann pran tout bon imaj yo nèt pou nou vann sou rezo a. Tchaw! Bon bagay, bon bagay. Antouka mesye, mèsi paske nou te patisipe nan show a. Ekip la pral ban nou yonn a de pòs foto paske se sa ke nou menm nou ka bay, se sa ke nou menm nou fè. Antouka, yo.